Tout vye nouvèl nou tande tout nèg ap di sou bagay lanmò Jimmy, mwen menm Laplanta m di manti. Jimmy pa gen anyen pou bay lanmò Jimmy pa gen anyen pou l wè yon fanm ke l te avèk yon fanm manti. Mistikman, si se yon fanm ki te ranje, ki te Jimmy te kouche, tout pati entim Jimmy t ap gentan manje. E madan Jimmy t ap afekte tou. Li pa t ap mouri non si l pran tretman, li pa t ap mouri. Men pati entim madanm li t ap afekte tou. Sa pa gen anyen pou l wè. Ban m di nou, Jimmy Danger mouri, lanmò Jimmy sòti Ozetazini. Jimmy Danger mouri, se yon kòb li manje, se yon travay li fè pou yon moun, yon moun te ba l yon kòb pou l te frape yon moun ke l pa konnen, li te sal moun nan, moun nan vanje. E mwen Laplanta ki di sa. Tout nouvèl nou tande manti, archi fo. E mwen ki di l. Fanmi Jimmy Danger tande sa m di nou. Jimmy Danger manje yon kòb, m pap di konbyen kòb, m konn konbyen kòb li ye. Moun sa yo, yo aktyèlman la, moun ki kontribye te bay Jimmy kòb pou atake moun yo, moun sa aktyèlman la, moun sa yo, yo an tourment. Yo an tourment. Gen endis m ka bay la, y ap gentan konnen se yo menm. M pap di l. Gen nan moun sa yo ki gen lyen avèk gwo djaz. Ok? Jimmy Danger pa mouri, se pa paske se pa HMI ki touye Jimmy, pa vre. Gen moun nan moun yo ki lye avèk HMI la. Men Jimmy Danger se yon kòb yo te ba li pou te sal yon moun, menm moun sa te pale avè m, li te mande m sove l anba Jimmy. Li te ofri m lajan. M te di non! Fòk m gen prèv de dosye a. Men kote m kale anpil moun. Lè w vin pote yon dosye ban mwen, m pa pre lajan pou m sal moun. E anpil moun nou wè sou rezo sosyo ki gen pwoblèm avèk Laplanta, lè y ap bat bouda yo atake Laplanta, m ap atake w tou. Bagay n ap bay presyon, o pran sa kòm egzanp. M pa gen okenn egzanp pou m pran, depi nou ranse avè m, m ap plen bouda nou. M pa nan kaka avèk okenn kalanbè sou rezo sosyo. Dadou ap eskize m, m ap pale jan m pale a, paske Martelly konn pale, men m ap pale jan m vle pale. W ap eskize m, m ap eskize moun yo. Jis, ou se Laplanta, e just amelyore, amelyore, amelyore w. Yeah, yeah. Ou se Laplanta. Jan Laplanta vle pale, m pale konsa. Paske Martelly konn pale, li aksepte l. Mwen m pa ka kale kachèt m pale zuzu. Tout moun konnen m konn pale franse. Se pa franse m vin pale la. M ap pale straight. Li aksepte yo fè l prezidan tou, wi. Wi, yo fè l prezidan. M ap pale straight. Tout ti kokorat sou rezo sosyo, nou pa ka fè m pè. Nou pa ka fè m yon merd. M di nou sa jodi a la. Jimmy Danger te pran kòb pou l t atake yon moun, Laplanta pa janm pran kòb pou atake w. Ou bat bouda w, ou atake m, m ap plen bouda w. E fè m wè w si w gen grenn nan bouda w, si w ka manje m. M ap di l ankò yon fwa. Dadou di yo sa. Randevou a Laplanta, nou pa Jimmy Danger. Nou pa Jimmy Danger, nou p ap janm Jimmy Danger. E a tou lè nivo. E a tou lè pwen de vi. Si w panse ke w ap bay, w ap kreye pawòl, w ap atake nou, w ap di de seri de bagay, epi w panse w pral gade nou, pa gen sa. Pa gen sa. E nenpòt nivo w vle pran l avè nou, w mèt pran l avè nou. Ke se mistik, ke l se fizik. Jimmy Danger te kòmanse fè ti show l byen pwòp, byen funny, ke je menm te byen renmen show l lan, fè moun ri. Kounye a, bann kokorat, bann ti vòlò ki otou de li menm yo, wè Jimmy ap fè kòb, e yo menm ki koz Jimmy Danger mouri. Bon, menm si m konnen Jimmy Danger te nan tout pwoblèm sa, m pa t ap kite l mouri. Paske m pa konnen, nou pa pale ankò. Misye oze di de bagay, misye di m kouche pitit, misye di yon bagay. E anpil nan nou k ap gade show sa jodi an, anpil nan nou ki pral joure, pral pale anpil, se nan bouda nou joure n ka joure, n pa ka fè m anyen. M di nou sa deja. M pa bezwen nou renmen m, nou konn sa deja. Nou pa renmen m, m pa renmen nou non plis. M pa gen pou m rejwi nan lanmò Jimmy. Paske lanmò l la p ap ajoute yon jou nan lavi m. Li p ap ajoute inèdtan nan lavi pa m. M ap mouri kanmenm, tout jan. Sepandan, lè nou konnen nou pa gen fòs pou nou al batay a moun sou rezo sosyo, fout bouda nou yon kote. Lè w konnen w se atis, y ap pale de ou, kèlkeswa atis ou ye. Si w pa vle yo pale de ou, ranje chita w chita fèmen janm ou. Oubyen fè yon lòt djòb. Si w pa se atis, yo ka pale de ou, sa w ye, pa gen bagay konsa. Lè w vle pale yon moun, ou vle batay yon moun, timoun, retire l. M te nan batay avèk Kakarèl, mèt mò. Èske nou janm wè m te rale pitit li? Non, m pa bezwen pitit li. E gason m menm avèk grenn nan bouda m bif avèk kakabo. Sorry. Lè w rale, lè w rale e madan. Sorry, sorry. Lè w rale madan Arly, madan Nickenson Prud'homme. E kote m ye a frèt wi Dadou. W ap eskize m. Ok? Ou mèt, ou la, w ap pase byen, y ap tande w byen. Ok, so, lè w rale madan Arly, madan Nickenson Prud'homme, ou di yo de seri de bagay. W afekte fanmi yo. W afekte lòt moun. Mwen menm se vagabon m ye, menm jan avè nou nan HMI la, m mèt frape, mwen plen mouda m. M di sa w vle di mwen, m pa gen pwoblèm. Men lè w rale timoun, lè w rale lòt moun, la se yon lòt nivo li. Medam e mesye, manti n ap tande sou rezo sosyo yo, lanmò Jimmy Danger pa genyen pou l wè avè yo. Li pa genyen pou l wè avèk ni Dadou, ni Laplanta, ni Natacha. Manti! Manti! So, Jimmy Danger se zanmi l ki koz li mouri jodi an. Se nèg k ap ba l kòb ki koz li mouri jodi an. Se de nèg ki pa t ka rale zòrèy li, se madanm li ki konplis nan sa k rive jodi an. Ok? So, gen detay m p ap janm ka bay, gen bagay m pa ka di. Men jodi an, li regretab yon jèn gason konsa, gaspiye konsa. Dadou di yo sa. Laplanta, randevou pa janm pran lajan pou vin atake yon moun. Se yon moun ou nan showbiz, yo bay enfòmasyon sou ou, fache se nan mouda w. Fò yo bay enfòmasyon sou ou. Si kounye a ou pran l pèsonèl, w ap fè atak, n ap fè atak nan mouda w tou. Piga w vin panse ke nou se Jimmy Danger, nou p ap janm Jimmy Danger. E si w vle w mèt eseye nou tout jan. So, tout enfòmasyon w tande ke yo te ka trete Jimmy, Venerab Lova pa t ap ka fè anyen pou Jimmy, paske l te gentan two ta. Sa mwen menm enfòmasyon m ba w la se van bèf tonbe kabrit. M p ap di anyen anplis. Bon, e Lalanda nou rete pou nou remèsye w. C'est sûr ke ou ta gen de, ou gen pwendvi w, ou pase fristrasyon w nan yon sikonstans nou panse ki trè delika. Dadou, Dadou, eskize mwen, ti videyo moun yo t ap lage ke, oh, Laplanta ap rejwi nan lanmò. Non, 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 se yon videyo nou fè, Jimmy potko menm mouri. E fawouche nou t ap fawouche Jimmy. Donk si kounye a nou pran l pou n di lòt bagay, pran l jan nou vle a. Yo fè sa. Sa m te di an m di l m p ap retire yon yota. Jimmy konn fawouche m, m fawouche Jimmy paske m konnen li pa t anfòm. Jimmy potko menm mouri. N ap vin pran enpresyon, o se se la, e n ap choute sou Laplanta. Mwen, tout moun k ap choute sou mwen yo, mwen gen m screenshot nou tout, m kenbe l. Lè m rive sou nou, pa vin plenyen. E m ap moutre nou pa ka manje m. M ap moutre nou pa ka fè m anyen. Ou kòrèk. M klè sou sa, wi. M klè sou sa. Ou kòrèk. E se te nan moman e vivan e jan Jimmy te ka fè l tou. E fawouch lan te fèt e sèten ke e fò moun pa ta imen nan lanmò on moun pou kontinye w ap tire sou li. E menm nan gè ke w ale, otomatikman e elmi an ou wè l tonbe, ou pa gen dwa tire sou li. Oubyen depi l bò do, ou sipoze ou sipoze ralanti sou sa w ap fè. Monchè m regrèt Jimmy mouri paske Jimmy pa t dwe mouri. Fòk Jimmy te vivan pou chalè m ta pral ba l nan mouda l yo Canada pou l te pran yo. Paske lè w mouri, jan yo toujou di, un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Labib ki di sa, nan Sòm konbyen an m bliye. Ou konprann? Yon chen vivan gen plis enpòtans ke yon lyon ki mouri. Donk, fò Jimmy te vivan pou tap m ta pral ba l Canada yo pou l te jwenn yo. Malerezman, bon l mouri. M pa ka batay yon moun ki mouri. Ou konprann? Se domaj, yon jèn gason konsa mouri. Kounye a 2 pitit fi l p ap jwenn papa l. M ap gade manman nèg la k ap kriye. Manman m ki granmoun. Sa sa fè mal. Ou konprann? Sa sa fè mal. E pa pou Jimmy non. E pou timoun yo. Ou konprann? E pou timoun yo. Kijan timoun yo pral viv? Manman an kounye a. Manman ta renmen. Yo, ou wè manman k ap antere pitit. Li di. Èske ou konprann? E w ap gade, gon bann zanmi Jimmy la jodi a, yo di yo pa t zanmi a Jimmy that much wi. Wè, Jimmy gentan pèdi yon pakèt zanmi wi. Depi w mouri w antò wi. E la bagay la grav la wi. Gen nèg ki t atis ki pa zanmi m ankò. E poutèt Jimmy, yo pa zanmi avè m ankò. Paske yo panse Jimmy t ap ba yo bèl yo. Yo renmen lè Jimmy ap site yo mèt cho, mèt cho, kale kò w, ouvè kò w, kale kò w.